Tout avoka leve kanpe. Tout jij dwe leve kanpe tou. Donk, n al siyifye komisè gouvènman an. Bon, yo di m li lakay li, l ap bwè byè. L ap bwè byè. Ensi donk, nou menm, nou p ap aksepte labitrè. Dayè, se youn nan rezon ki fè mwen menm, antanke konseye politik e jiridik Jovenel, mwen ale, mwen di l babay. Mwen di l wout l ap foure peyi a, m p ap swiv li ladan l. Se egzakteman sa m te di l nan lèt la. Donk m di m prefere rete avèk pèp la. Yon sispansyon de 10 minit, se yon demann ke nou fè jij la, piske komisè gouvènman an, li fèmen pakè a, lè n ale, nou pa jwenn okenn sibstiti, yo tout kouri. Enben, gen pwovizyon legal ke lalwa bay pou yo pran yon jij nan tribinal la, pou yo fè l ranpli fonksyon de ministè piblik. Donk, swit a demand la, jij la pran yon sispansyon de 10 minit pou l konsilte jij disponib nan tribinal li, epi nou pral rantre anndan ankò pou n al refrape. Le doyen a fait son travail. Les avocats ki te la, yo menm yo pwodui defans yo. Ministè piblik la pa vini, paske komisè gouvènman pa vini. On jij, kòm lalwa bay posiblite a, jwe wòl ministè piblik la. Bon, nou rive la, sa fè plis pase inè, plis pase 20 minit depi ke nou la. Men, yo te pale avè nou, yo pa janm vin ouvri. Donk, pou rezon de sekirite, nou oblije kite zòn nan, n ap rantre, e lisye a tounen demen maten pou wè èske y ap kapab egzekite desizyon an. Èske w satisfè de jan odyans la se dewoule, le fè ke se sèlman yon jij Labrezil ki sanse gen otorizasyon pou yo relache l? Antanke jij, mwen pa ka kòmante desizyon okenn lòt jij, paske m se yon jij menm jan avèk yo. Men tou senpleman, lè yon jij pran yon desizyon, lòt moun yo gen avoka, yo ka toujou fè se ke lalwa ba yo fè. E mèt jij Dabrezil te di li p ap soti san lòt jij. Donk se yon, daprè sa avoka l soti di. M pa t okouran de sa. Donk se li menm ki kapab reponn kesyon sa. Mèsi. Mèsi bokou.